Nèg yo lage m nan baz la pou kò m menn, m poze m atè plat la menn. Ban m ba F yon boul li pou li. F la, F la, sa k gen menm bòdè? Ah, monchè, depi maten menn ou lage nou tout lage m nan baz la, m pa gen kontwòl ni Fisherman, ni ou menm menn. Anben, rive sou mwen kounya non menn, rive la, m poze m la menn. Tèt frèt la, m ap tann ou bòdè. Nèg yo fòkè menn, lè yo lage baz la pou l kraze menn. Kite m nan baz la pou kò m menn. Ah, nèg ap fè kaka menn. Sa k genyen lò a? Oh! Motherfucker! Sa k genyen menn? Chaje. Ah, poze m atè plat la menn. Nou sòti pou n kraze baz la menn. Chaje. Ah, sa fòkè yo ye menn. Kite yo menn. Si l bon pou yo, a wè l menn. Paske menn, si nou pa antann nou la, fò n antann nou sou baz, nou pa kraze baz la nèt. Antouka, m ap tann nèg yo, paske m konnen gen sa parèt la. Alèz menn, pou nou pale. Ann swiv, ann swiv pou nou wè menn. Sa ann swiv non papa. Ban m nouvèl moun nou te kwaze lòt bò a non. Ah! Monchè m bliye menn. Oh, m pran nimewo l menn pou m rele m bliye menn. Man sa k ap pase menn. Flèt, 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 Oh, Padou. Koulè plat. Cho misye. Padou si lè mwen gen nèg ap vini vin make nan baz la menn. Chaje. Ban m nouvèl, ban m nouvèl. Sa nèg yo Nou pa wè l? Ah, mafya sa. Li nan pwoblèm frè sa, l ap jwe kwen. Misye fèk pase moman, wi. Li deplase? Lè tou mwen misye pase kaka sou mwen. Tèt chaje. Nèg sa depi wè lafanm li pa pale a moun menm. Konsa misye ye menm. M panse se pa menm sèlman konsa li te konsa wi frè. Tout nèg, tout nèg menm. Gen pwoblèm a fanm nan pral fè y ap gade l ap vin fè je l fè tè pwa. N ap pale pou li, l ap vin nan baz. L ap vin tou tris. Ti, m ap kòmsi yon mayigwe k ap rete nan tèt li. Nou pa okipe, nou pa okipe. Kite li. N ap pale pou li. La blanch nan men nou la. Fò nou mete may pou nou wè kòman n ap voye jounen ale, wikenn li ye, fò nou bay kò nou, ou konprann? Kenbe nou nan tout peyi di mond. Ebyen, se gade n ap gade pou nou wè. Se sa k konn vale lwa. Tout bwa fini, Oh. Men, avan mwen menm, misye pa vin jwenn mwen non. Ah, ou pa vin nan baz la tou dezole. Fernande bliye, l bliye. Kounya son bagay, kòman w fè bliye menn? Imajine w m rele nèg la, li di m l ap vin sou mwen kounya menn. Bliye menn, bon konnen m konnen m gen pwoblèm monchè menn, w ap pale. M ap di nou sa mesye bliye fèt pou tout moun. Bon, bliye gen dwa bliye menn. Bliye fèt pou tout moun, pase mwen menm. Lòtrejou mwen menm m chanje sè m nan rele m menm. Li menm pou m al nan feli a pou li papa. Li di m tout bagay yo machte nèt papa. Lè m rive se kouzin nan, kouzin nan m al pote l bay li menm. M bliye si se mwen ki te di sa. Misye, misye pa istwa. Bon wi men, e kouzin nan m pote l bay monchè. Li rele pou m al achte a pou li, m pote l bay kouzin nan pou l bay li menm. Ou menm, ban m pale w. Sa w konnen ki pase lòt jou? Ou konn sè m nan, pa vre? M konn sa w la, monchè. Lòt jou, mwen m achte yon bagay, men ou konnen fanm nan kite m menn. Pandan m ap mache, li fin ekri tout bagay yo ban m nèt menn. Bagay yo kapte nan tèt mwen, m konnen lè m fin rive nan mache, lè m rive nan mache a, tèt m vire tèt mwen lakay la, bagay yo tou rete wi. Kounya w ap bay pawòl, sou pawòl ou kanpe la. Sou pawòl ou kanpe la. Ou ka egalize a mafya, wi. Enben, sa t ap pi mal wi. Sè m nan voye m al achte yon seri de bagay. Li ekri yo nan papye pou m pa bliye yo menm. M konnen se lè m rive nan mache a m tounen papye a lakay la. Ah, misye ap bay. Sa yon istwa wi. Tout nèg yo bay istwa nèt. Eh, a ki sa k nan tèt nou menm? Sa k nan sèvèl nou menm? Yo, mwen m pa kache di w, m gon ti fanm la menm, m te tèlman renmen manzè menn. M te tèlman damou manzè, misye konn fanm nan menm. Bèl ti bagay, bèl ti bout anba menm. Depi w wè fanm nan kite w nan pwoblèm, ou pa panse anyen. Ou konn ap mache nan lari a tèlman bliye tèt ou, machin pase pou ou, ou kouri. Ah monchè. Mwen m ap di nou sa la mesye, men yon modèl bagay lòt jou m fè menm. M konnen m manke mouri. Sa k pase? Manman m fè manje. M mete manje papa m, manje pa m menm kote menm. M konnen m rive anndan ki manje m pran, m bliye m pran manje papa m nan. Woy! Sa visye l rele monchè. Monchè, sa visye, monchè, bagay serye. Oh.